pase plis sou entènèt lan pase m. Sèlman sa m ap di nou, Mitch, nou p ap jwenn li ankò sou entènèt la. Nou p ap jwenn li sou entènèt la ankò pou nou derespekte l. Tout sa k gen pou derespekte l, n ap jwenn ansyen videyo l, ansyen foto l pou nou poste. Men Mitch, pitit pa m nan, nou p ap jwenn li. E m mande Mitch padon! M mande l padon. Paske m te konn mete l nan live TikTok. M mande pitit mwen padon paske m te konn mete l, paske l pa t janm aksepte jwe match. Se t on bagay ke m t ap fòse l fè. Li pa t janm aksepte. Se yon bagay ke m t ap fòse l. Mitch pa t janm renmen jwe match TikTok. M konn ap fòse l fè yon bagay ke l pa renmen. M te sipoze tande l antanke manman l. Lè l di manman non. E sitou, lè Mitch al lekòl, nenpòt ti pwoblèm, nenpòt ti pale m fè sou entènèt lan. Lè Mitch sot lekòl, li toujou ap di manman, men sa timoun yo ap di m. M di Mitch pa okipe yo. M mande pitit mwen padon, paske m te konn fòse l fè yon bagay ke l pa t renmen. Mwen menm m te dwe asime responsablite m pou m te pran tout fado moun TikTok t ap ban m pote. Men Mitch, nou ta fè l pitye, paske l s on timoun. E m pwomèt li l p ap janm sou entènèt la ankò. Se pwomès sa ke m fè l. M fè l pwomès. Li p ap janm, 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 janm sou entènèt la. Kit videyo, kit live. Paske si yon moun ka poste Mitch jounen jodi an pou derespekte l, mwen 100 pou 100. Mwen 100 pou 100 koupab. Paske pwòp fanmi m konn di m non. Konn di m non. Men difèt ke m konnen m sòti avèk Mitch depi l tou piti nan men nou, m pa t panse yon jou, kèlkeswa sa m ta fè nou, oubyen kèlkeswa pwoblèm m ta gen avèk yon moun TikTok, li t ap pase pa Mitch. M panse moun nan te ka toujou poste m. Toujou joure m, m pa gen oken pwoblèm. Men Mitch, nou ta fè l pitye kòm yon timoun, e sesi yon tifi. Nou ta gen l pitye. Mitch, m konnen w ap gade live lan. Mwen ekskize m oprè de ou cheri. Ou p ap janm sou entènèt lan si se pou mwen. Ou p ap janm sou entènèt lan. E malgre ou gen fòs pase m. Ou gen fòs pase m. Lè moun ap joure m, lè m ap bloke, ou di non manman, pa bloke yo. Pa bloke yo. Li di manman tan pou bloke yo, mute yo pito. M di non Mitch, fòk nou konn wè l ap goumen avè m dèyè ekran, l ap rale men m lè m ap bloke moun. Li di non manman, pa bloke yo, kite yo, mute yo pito. M di non Mitch, m ap bloke yo. Ok? Mwen ekskize m oprè de ou pitit fi m. Mwen ekskize m. Mwen mande w padon devan entènèt lan. Devan tout moun k ap gade live la. Devan tout moun ki pral gade record la. Mwen ekskize m oprè de ou. Paske mwen t ap fòse w fè yon bagay ke w pa t vle. E jodi a m peye konsekans lan.